M poko janm sezi konsa. Meyani reveye Bicha. M pa di nou tout mouton ki egare yo ap reveye. M pa, m te pale nou. Meyani reveye Bicha. Gracia Delva nou pa bliye w non, n ap vin pou ou. Meyani reveye Bicha. Men m wè Bicha tèlman ap vole la, tak nou bliye Bicha, tak nou pa pale de Bicha, men tout mouton ki egare yo n ap jwenn yo. Meyani reveye Bicha wi. Men Bicha tounen ap vole ankò. Men Bicha tounen ankò. Meyani reveye Bicha. Mezanmi Bicha konn vin nan live mwen wi timoun, m pa ka nan pwoblèm a Bicha non. Men Meyani reveye Bicha. Kounya la men Bicha twòp pou nou la. Men tout, l ap reveye tout. M poko janm sezi konsa Zileyis. Vin di m ki kote l ranmase Bicha, m pa konnen ki kote l al pran Bicha si se nan plas katedral Okap l al resi pran grenn sa, paske men mwen Ani reveye Bicha, paske nou te bliye Bicha, nou pa t pale de Bicha. Men Ani reveye Bicha. Sa pou m fè Zile, Zile se tout sa w pa ka pèdi nan moman. Sa pou m fè, men Ani reveye Bicha, men Ani reveye Bicha. Ah yo chofe l la, li plen bouda m pandan 4 an. Aprè 4 an m resi reponn. 876 live, m gen tout nan disk. Can I have a mayo please? A mayo. Mayo. Èske sa fè m pat kanpe, thank you baby. Èske sa fè m pat kanpe defann li lè m wè biznis li an je? Yes. Paske mwen ap fè manti, e pa sanwont m te sanwont non. On moun ou konnen pou tout tan sa, menm si l te joure w. Gen moun ki di, m gen rankin. M pa janm bliye sa. Non, m pa bliye l. M pa te fè l anyen. Bliye, jamè. Men, djòb mwen, se pou m te kanpe defann li. M te di non, se pa vre sa k ap di la. Yes, m di m te kanpe vin ede. Ki moun pou m te ede si se pa t li menm? Lè m pale avè l, li tande, te ke se lè m pale avè l, li nan dèyè l li tande. Li pa t jwenn mwen kanpe ede l ankò. Mwen se sèl mwen l gen k ka ede l nan entènèt la. Pa gen kenn moun k ap ede l vre, manti. Marisena ap chofe l pou l fè zen. Bim jodi a goumen a Blondy, bim jodi a goumen avèk medam yo. Epi lè fini l ap fout li nan kanpe pou kò l pou l vin plen bouda l. Se sa m di ankò. Li te sipoze konnen sa pou l wè se konsa l ye. M pa fè moun yo anyen, moun yo lè m byen avè w, m byen avè w a chyen devan pòt mwen. Pandan m byen avè w m ap griyen dan avè w, ou vin rikòde m pandan ke ou menm ou di m bagay ki m ta sipoze fè arete w pou bay moun yo. N ap pale, ou vin chache kòb, ou vin chache manje, ou vin enjoy ou, ke sa tiye m sa m ap bwè a. Ke te a pete fyèl mwen. W ap rakonte m kòman fi a chich, kòman fi a pa kanpe sou anyen, kòman yo kenbe w pou bay 200 mil dola pou antre nan biznis zengi bagay ki ni nonm. M genyen l, m gen temwen, m gen moun. Epi ou ap rikòte m pou inèdtan edmi. Lè yon moun di m ta bezwen byen ak moun sa. Si m te moun nan. Oh, si sa Ayiti m ye m te moun nan, m ta fout li menm 50 kout kouto. Paske moun sa lanmò pa fè m di l bonjou. Ah, ou gen kalite gwo dosye sa w ap ban mwen. Mwen menm m ap kenbe konpa pou ou, m ap jere l. Oh, konnen m p ap di l. Ou sezi wi. Konnen m pa konsa menm. Pou kòman m di l la kote m konn moun entènèt yo. W al vann mwen, w al tepe m pou bòl soup. W al tepe m pou m manje, pou porteuse de valise. W ap di m pou m pa t reponn. Denise se pa nan entènèt la m rekonèt li non. An an, an m ta fè pa reponn la. Gon bagay yon moun fè pou en non lè. Ou mèt te fè m 99 bagay, m poze. M gade w, m di bon gon lè w te bon pou mwen. It's ok. M let it fly. Oh, Denise pa vle let nothing fly. Te moun, menm si ti Linda te jwe pou l jwe Linda. Kòman Florence lan? Kòman Gaël la? Bon ti medam yo gen 3 sè yonn nan yo pa monte. Si w fèk sot lakay moun yo ap enjoy w ap kale kò w. Ta gon pwoblèm ki pase w fin wè byen. Pase m kouri dèyè w m di w non. Ou fin wè byen ok. Ou gen dwa ou gen dwa an tò. Ou gen dwa an rezon epi ou vin parèt an tò wi. Paske w se yon manbo, w pa ka nan zen. Mwen m ap pale pou byennèt biznis ou. Konbyen plat manje pou bay. Gon bagay fò w let it go! M pa kwè Peterson renmen bagay sa k ap fèt la. Peterson renmen pou ap monte di betiz, ap rakonte w. Se sèl moun ki ka ou ka rakonte tout sa moun te fè, te di avan. Li pa bon pou ou sè m. Apre sa, si w vle w ka joure m, m pa may. Men m te di w li pa bon. Natacha te kanpe fè yon semèn live pou ou, pou m te fè tout moun konnen se manti. Paske moun ki t anba vant ou, k ap rele w manman, di w pa manbo. Joure w di dyòl ou santi kanpe k di w betiz. Èske Florence fè sa? Pa fè sa monchè. Si gon pwoblèm nou gon lòt bagay avèk Florence, n ap regle l men nou pa kab mete l anfas Denise, anfas ti medam yo anfas Denise avèk bagay manti. M si w ta rive wè moun yo pa menm jan avè w ankò, ou te kòmanse gen kèk bagay ou te di, gen moun ki gen rankin, ki pa bagay ou, tanperaman Florence nou wè l. Florence pa return back konsa. Renmen w, apresye w, poste w, mete foto w, mete tout bagay. Si moun yo ap pale kaka yo, ou pa la, ou kouri dèyè moun yo, oubyen ou bagay, ou kòmanse medam yo a. Medam yo te montre jou w, mwen menm se sèl pwoblèm sa wi m te gen avèk madanm nan, paske li se li k monte pale. Kòman w ye cheri? Se li k monte pale joure di w betiz pi di w kòman w te manman m nan, ou te ka manman m a dyòl santi w la ki kanpe ka se met nan men w la m monte pou m mande l pandan 8 an èske l pa t janm pran sant dyòl la? Sa c'est une autre paire de manches. Si m te wè Florence ou t monte oubyen Gaëlle avèk tout Joyce monte vin kase met nan men manbo a, epi kounya la m tap di, m tap kanpe, m tap di medam, n ap fè yo ri nou, m ta pral bay vèsyon pa m. Men valè fanatik ki konn kanpe ki antre nan dosye moun pa konnen. Wi m vini wi, m antre maten an. Yeah, pa fè sa. Ou konnen m pa janm pè je pou m kòche tèt. Oh, sa moun ta leve nan bouda w konsa la, pou m pa t tankou, m pa te pi rèd pase siklòn Andrew. Men m pa wè kes la la. Si Linda ap pale avè w, pale avè l, sa m pa t ap bezwen. M ap gade yon ti bout videyo kote w di, se kote m se si, se kwèdèk m te ba w, m te ba w chans pou te ki bagay. M pa vle w fè sa. Lè m pa vle w fè sa, se paske e biznis ou m ap jere. M pa vle fè sa, e pa bon pou imaj biznis ou, paske se yon manbo. M pa vle sa, m pa t janm konnen w konsa mwen menm. Oh. Ou ka yon manbo, metye w genyen fò w pa ka konsa. Gen moun ki gentan monte, ki fè live anvan lè. Pou yo di wi, wi, Dede m konn Dede. Nou te wè Dede yo te mete l atè epi nou te pran l pou nou te fè l joure lòt la. Lòt la te gen 20 an, 50 an depi l avè l, kòmsi y ap raple w la kounye a. Sa vle di yo di w, ou pa bon, se yon vye moun ou ye. Rele w manbo divizyon, yo ba w tout non. Ki vle di lè w fè sa la, ki sa l sanble? Ki sa l sanble? Kounye a w ba moun yo rezon sou sa yo t ap di a. Menm si te gen zen pou w te fèmen bouch ou. M fache avè w pou sa. Ou pa t dwe nan pale menm, menm, menm. Se pou te kite l. Dayè m kite l pase. Lontan m t ap pale, nou konnen bout mwen, m t ap monte drapo, m t ap monte sesi, m t ap monte kwèdèk mwen. Men nan moman an m poze. Paske m s on manbo. M gen bisnis mwen pou m te kè, gon jan pou m afiche m. Se konsa, se sa l ye. Alò m pa ka di w sa, epi lè gen woulo m kanpe fè yon semèn dyòl mwen ap chire m ap pale pou yon semèn. Moun ka peye m pou m kanpe pale, menm si m grangou m pa saf. M bon malerèz mwen menm. M bon malerèz. Oh oh. Bon m lakay mwen m fè tout sa m bezwen. M ap woule bèl machin m gen tout afè m. M ka poko milyon, milyon an poko debloke. Men sa pa vle di m pa malerèz. M ap pale w e mwen m konnen w depi lontan. K ap mache goumen, k ap mache fè tout lòbèy pou ou. Hein? Oh. On pwomosyon konsa. Depi lontan m ap mache fè zen pou ou. Depi tout vi m, depi m konnen w, se mwen k ap pran woulo pou ou. An fè moun yo konnen son afè yo ye. Hein? Fè moun yo konnen son afè yo ye. M p ap pran entèl. M p ap pran sesi. M pa bezwen entèl. Pou m ta tounen moun sa yo anba m. Sa nou genyen? Nou ap site non madanm nan. Madanm nan te di w dyòl santi. Madanm nan joure w. Li manke w dega nan entènèt. Pou sa w fè pou madanm sa? Ou pa janm dòmi, ou pa janm gen pè. Rete pou kont ou, rete net. Ou son manbo, ou son lame pou kò w.